Non, se pa timoun sèlman. Gen granmoun tou. Nou long de konbyen? M pa ka kontwole. Sa, se gen moun m pa menm konnen menm. An pale nan twoup, timoun konn ap fè danse, chante. M gon karantèn. Ki kote lokal, ki kote sitiye menm? Mwen gen lokal Kafou Dezire, mwen nan Labòd, mwen nan Wòch a Bato. E gen kote m vizite ankò, m anndan Tigwav, tou chouchou, m vizite Jeremi, m vizite Lagonav. E gen plizyè lòt kote ke m ale, sitou Gresye, gen plizyè lòt kote jis pou fè motivasyon. Ok, men kijan w rive gen timoun sa yo? Pou timoun sa yo, sa fè Treme yo, lè m al nan lekòl, m te gen yon lokal nan Treme. Lè m al nan lekòl, mwen motive yo, m di moun ki vle. Paske fòk nou konnen gen yon tandans relijyez osi. Ok? Sa vle di, si mwen menm mwen deja vodou, mwen se ayisyen. Paske m di m p ap batay andeyò de nanm mwen, andeyò de kilti m, andeyò de ayisyanite mwen an. Epi, se la m di moun ki kapab, moun ki vle, yo kapab vini. Epi gen lokal la vrèman ki te nan Treme, se te nan lakou Kanesil la, ki m te konn rasanble. M vin kite Treme, m tonbe Kafou Dezire, men timoun yo te toujou swiv mwen, rantre Treme. Rantre Kafou Dezire aprè. Lanmò Darline Chica, Malbranche, li parèt trè sispèk. Paske paran nègès la, yo vle fè konnen ke ou menm gen dwèt ou. Tranpe ladan. Nan kesyon sa. Ok, bon, m pa konnen kòman si gen dwèt mwen, men si w ap pèmèt mwen, m ap eseye prezante dat ou, men m ap eseye prezante w, m pa konnen si w ap pèmèt mwen eksplike tout pati a. Bon, vous m'accordez une motion. Vous m'accordez une motion. Alors, j'ai entendu dire que vous avez dit que semblerait que la mort de Da serait suspecte, d'après les dires du parent Da, des parents Da. Mais sur quoi avez-vous basé? Est-ce qu'il y a une plainte? M ap retounen, m ap retounen, m ap retounen sou ou. Ok. Kòman w rele ou menm? Kòman w rele? M rele Frè Maga. Kiyès ou ye? Se paran nègès la. Pale, pale pi fò. Pè. An ki kalite? Se papa oubyen granpè? Se papa. Ou te pòte plent isi a? Wi. Ou te pòte plent. Men poukisa w pòte plent? Poukisa? Dèske m te bezwen èd Toria pou swen pitit la. Swen timoun nan? Dèske l te malad, m te bezwen swen nan men l pou m elve pitit la, pou m leve l. Paske si ti pitit la malad, e te nan men Toria l te ye. Si ke mwen menm tout demach m fè, m pa jwenn anyen. W ap pale ki demach? W ap pale de demach. Bon, mwen menm etanke papa, lè w di ke ti pitit la malad, m al pran l. Lè m al pran l, m rive m jwenn li nan yon sitiyasyon ki pa nòmal. Etanke mwen pa levanjil, bon m jwenn. W al pran ki kote? Ka Toya. Li malad nan men Toya? Wi. W al pran ka Toya? Wi. Sa w fè avè l? Mete l lakay mwen. Lè l lakay mwen, mwen deplase, m kite l. Bon, m jwenn ti pitit la malad nan yon sèten sitiyasyon. Mwen di Toya, e ti pitit la malad, se pa yon ka nòmal. E tandiske mwen menm m pa levanjil, mwen pa levanjil. N ap fè yon deplase pou n wè. Di Toya sa? Wi, kòman sitiyasyon an ye. Mwen menm mwen deplase ansanm avè l. Avèk Toya? Si. Bon, lè n rive, nou mache, nou mache. Lè n rive, nou jwenn ti pitit la malad nan yon sèten sitiyasyon. Se de bèt pou n achte pou nou fè tretman pou pitit la. Pou bèt pou n achte pou n fè tretman pou pitit. Bèt? Si. Kiyès ki di nou sa? Kote nou t ale a. Sa yo te mande? Kochon, poul, pou nou fè vwa pou pitit la. Nan mèkredi, lè m ale, mwen jwenn, mwen di Toya. Mwen jwenn, mwen di Toya, bon, kisa l ap fè, kisa l deside, mwen menm Toya di, Kisa n ap fè? N ap trete pitit la. Kòman? N ap trete l. N ap trete timoun nan? Si. Mwen menm, mwen deplase, Toya desann, m desann. Ansanm avè l. Lè m rive, m rele l, li fè 8 è. M rele l, li fè 8 è nan maten, nan jedi maten. M rele l, m pa jwenn li. Ou jwenn li, pou te di m vin jwenn li, rejwenn li aprè. Mwen di tè, e pa m pa wè nègès. Li di bon, nou pa jwenn posiblite. Kiyès ou di nègès sa? Toya? Si. Wi. Madam Chika? Toya. Paske e nègès mwen menm ak manman l rele. Lè nou rele, li di pa gen mwayen. Bon nou di, sa k esansyèl la, se chache mwayen wè si n a leve pitit la. Si l mouri, se pa nou k bay lavi, se Bondye k bay, se Bondye k pran. Si l mouri, l ap mouri, etanke pitit la rele w manman, men manman jitim li pa rele l manman. Si pitit la mouri, l ap mouri de pye l ap nan men w. Kòman? Si l mouri. Kiyès ki di sa? Mwen menm. Si l mouri, de pye l ap nan men w, tèt li ap nan men m, etanke papa. Sa, pitit sa ta sipoze mouri sou de bwa nou tou de. Paske nou tou de reskonsab. Bon. C'est la que vous entendiez ce que monsieur, c'est très important. Magistrat, c'est très important. Ces déclarations-là qu'il vient de faire là, sont très importantes. Ok. Allez. Allez, allez. Ou di, ou di yon bagay la ki vrèman enpòtan avè m la, nan faz ou ye a. Lè w al pran timoun nan ka Toya, ou al ka bòkò avè l. Lakay mwen m mete l. Lakay pa w? Wi. Ou travay? M pa lakay. M pa travay. M mete l lakay mwen. Paske m pran m al pran l, m mete l lakay mwen. Lè m mete l lakay mwen, mwen menm etanke gason, m fè demach pa m. M deplase. M deplase. Yo mande w bèt, kochon, tout bagay, ou fè ranvwa. Ou poze m kesyon, m reponn kesyon an. Ou tounen nan yon lòt faz ou menm. Non, non, non. Non, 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 non. Se yon lòt faz li ye la. M pa tounen nan lòt faz. Sa se yon lòt faz ou ye. Ke ou poze m kesyon, m reponn ou. Ou retounen nan yon lòt faz. M yon ti kras pèdi nan telefòn nan, sa fè m pèdi. Ah, men se sa, se, bon. Fò m sezi sa w di a byen. Fò w sezi. Ann ale, ann ale. Bon, anben, kòm mesye avoka Toria di w, Si ke mwen menm antanke Toria, jodi a nou rasanble devan n ap pale, men ou pran telefòn. Ok, non, m vle l pale paske mwen vle gen posiblite pou m eksplike. Se yon tèks ou ban mwen, se pa dè mwend. Fò m pran tèks la. Telefòn mwen, fò m swiv telefòn nan. Fò m swiv telefòn nan, fò m swiv telefòn nan. Se trè enpòtan telefòn nan. Tout sa k ap fèt la, fò telefòn nan. Bon, pitit la vin desede nan men nou. Lè pitit la vin desede nan men m, etanke papa pitit la. Dakò, w ap deranje nou la. Pitit la desede nan men nou. Nan men nou. Nan men nou. Fò yo note sa pou mwen. Pitit la desede nan men nou. Nan men nou, manman ak papa. Nan men yo. Nan men ou menm, avèk Toya. Manman l. Avèk manman l. Avèk manman l. Toya pa Lakay nou. Toya pa prezan. Lakay. Lakay ou? Non. Au cours de la Manman biyolojik. Au cours de la route. Pitit la desede. Ou te kite lakay ou avèk timoun nan, ou al lòt kote avè l? Lè m vin wè l, la fason, nan men m, paske mwen menm, nou fè lopital avè l, nou pa jwenn okenn tretman. Nou fè de ka ongan avè l paske nou pa levanjil. Bon, nou pa jwenn anyen. Li menm arive mouri, ka ongan. Ka on bòkò? Si. Ki kote? Mwen menm, mwen pa konn ki kote paske se Ou di m au cours de la route, kounye a w di m ka ougan. Ekout, mwen menm, mwen pa t prezan. Paske se Toya, mwen menm m rele Toya nan maten. Lè pitit la m di Toy, nègès. Etanke mwen menm, se youn jounen jodi, mwen pa gen anyen ak Toya. Jamè. Sa w pa genyen? Anyen ak Toya. Mwen pa gen anyen ak. Sèl sa k fè m mal, se dèske pitit la pa mouri nan de ponyèt Toya ansanm avè m. Oh! Paske l mouri nan ponyèt manman l avèk papa l. Wi, se sèl sa k fè m mal. Paske moun mouri a tout aj. Kisa timoun nan te soufri menm? Dakò, kisa l te soufri? Mwen menm? Timoun nan, kisa l te soufri? Li te gen yon lafè depi 3 janvye. Lafè la vin tonbe, e nan men Toya pitit la tonbe. Te ye depi 3 janvye. Li fin jwe teyat li nan men Toya depi premye janvye. Li fè aktivite la Toya, 3 janvye, li vin malad. Kisa sa vle di pou ou, jan timoun nan mouri a? Sa pa, mwen menm, sa pa di anyen pou mwen. Sa pa di anyen pou mwen. Paske, poukisa m te pot plent? Tann, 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 Bòcho. Avoka mande w yon remak la, yon mosyon. Wi. Avec votre permission. Sot atikile pou l di sa k fè l mal. Avan n di tout bagay, nou ta renmen wè si plent lan kòresponn a sa. A sa misye di a. A sa l di a. Sa yo chaje l nan plent lan menm. W ap pale pou plent avoka la te pòte a? Wi, wi. Sa yo di kliyan m nan fè. Li l pou mwen a hauteur de E teknik nou fè. Mèt li l pou nou, mèt. Mèt li l pou nou. On seri de paran anpil ki pa menm enterese nou menm kòm avoka. Li l pou nou, Mèt David. Ont l'honneur de vous exposer ce qui suit. Ils ont confié leur fillette à, alors, leur fillette Darène Chika Malman et Darène à la dame Mathilde Fébé, se chargeant de sa formation et de son éducation. Que le mardi qui était 18 janvier 2022, la fillette a été l'objet d'une maltraitance corporelle. Oh. Sa grav, wi. Si n ap tradui sa grav. Maltraitance corporelle, sa e vwa de fè? Mèt mansyone pou nou, majistra. Ah, sa grav, wi. Mansyone pou nou, majistra. Èske w ta kalifye? Maltraitance corporelle, sa ta rele vwa de fè? Sévis. Sévis. Sévis kòporèl. Vwa de fè, vwa de fè. Sévis kòporèl. Vwa de fè, majistra. Vwa de fè, se le générique. E konsta a tou, m panse lè moun nan mouri, yo te fè yon konsta. Pou omwen fò gon yon sètifika medikal menm. Pa pou y a le pwosè vèbal de sètifika, les deux, les deux. Wi, les deux. Pwosè vèbal de konsta e sètifika medikal ki pwouve yon vwa de fè. Alò, m pa konn si yo di vwa de fè ak touye tou, n ap kontinye li. La fillette a été l'objet de maltraitance corporelle inouïe. Tande majistra. Au point qu'une fièvre persistante en a été suivie. Tèlman l bat li, li gen fyèv. Sa l vle di la? Se sa, se sa. Tèlman l bat li, li gen fyèv. Inouï, fièvre aiguë. Aiguë. Tèlman l bat li. Apert justificatif dressé par Maître Wilkin. Alors, le procès-verbal de constat. Est-ce que vous en avez ça? Ah, il nous faut le dossier complet, honorable magistrat. Non. Après ça, vous allez nous communiquer le procès-verbal. Merci, merci, merci. Un à un, un à un, un à un. Mèsi davans. E teknik nou fè. Gon bann pawòl k ap pale la ki pa enterese nou, pa vin fè la. N ap sèlman fè teknik lan, apre sa, nou va. Le juge de paix suppléant, alors, le juge de paix suppléant de Vieux-Boudaké. Car le pire. Kite w fini. Non, kite komisè. Komisè nan telefòn. Fò l tande n ap di. Komisè a dous. Komisè a dous nan telefòn. Komisè a dous nan telefòn. Sa vle di nou vin la pou vwa de fè. Byen sanble sa plis sanble yon zak. Mèt Bawon, nou vin la pou vwa de fè. Wi, wi, vwa de fè. Suivi de mauvais traitements. Mauvais traitement de sévices corporels. Nou vin la pou vwa de fè. Pakèt paran ki yo vin pa enteresan. Se ki enfraksyon, ki enplikasyon kliyan, etsetera. Donk pase jounen an ap poze yon bann kesyon, menm sa. Sou lejislasyòn, nou pa prevwa okenn sanksyon. Ann ale, mèt, m ap kontinye. Paske fò nou wè sa yo chaje n nan pou n ka reponn majistra. Si yo pa di mwen, si yo pa di kliyan m nan fè anyen, nou pa ka reponn. Ok. Yo di le pire s'est produit 5 jours après. La fillette a rendu l'âme soirée dimanche 23 janvier 2022 sur la route. Yo pa di Kawogan non, sur la route de Fond des Blancs. Se sa ki ekri a pi enpòtan pou nou, ki sa y ap vle di. Seulement à l'âge de 9 ans. Or, animée par on ne sait quoi, Martine Fébé dite Toya s'empresse de procéder aux funérailles de l'enfant sans se joindre. En effet, en effet, magistrat, conclusion, avocat, conclusion, conclusion. Il y a lieu pour le plaignant de s'enquérir sur la nature exacte du décès. Mo décès sa, de bagay ki Men mwen la, mwen la, pou sa k ap di w la. Non, mwen se mwen, Nou, nous lisons entre les lignes. Mo pa mo, tout pwen virgil, tout sa yo enpòtan. Kisa w ap di sou sa? Gen de bagay ki. Dans cette lecture, soyons sereins. Non, kite m avanse. Gen de bagay. Premyèman, yo repwoche m de vwa de fè. Sévices. Sévices kòporèl. Sévices kòporèl. Men nou konstitye pou ki moun? Pou, nous sommes une batterie. Pour défendre la culture haïtienne. Nous sommes une batterie. Nous sommes une batterie d'avocats qui défendent. Nous sommes une batterie. Oui. Nous défendons la culture haïtienne à travers Madame Martine Febe dit Toya. Men Martine la pwouve an aksyon. Se yon kesyon ki trè serye, wi. E pa ka pran trè o serye. Men se nan pwen serye. Men se nan pwen serye a. Se paske n ap pran l o serye ki fè nou li sa. Vwala. Se yon fiyèt ki gen 8 an sèlman ki desede, wi. E pa gen moun ki ko eliside kijan l mouri non. Ki yon pral eliside kijan l mouri? Ou wè pandan w di w pran l o serye a? Elle est morte de sa belle mort. Wè, wè, eskize, pèmètez-moi. De sa belle mort. Wi. Pèmètez-moi. Mo desè a sèlman ou itilize a, fè nou pa gen plas nou la ditou. Yon desè pa yon enfraksyon. Èske la lwa pini desè? Ou ta di m se yon mèt, ou ta di m se yon asasina. Desè, se maladi ki touye l. Atansyon! Chak jou moun nan tribinal. Yon desè pa yon mèt, yon desè pa yon asasina. Li pa rele omisid. Omisid se le fè de tuer un humain. Men, Il n'y a pas d'homicide. Quelle qualification vous donnez? Quelle qualification? Et dans la plainte, on a mentionné voie de fait. Dans la plainte, on a mentionné voie de fait. Nous notons les imperfections et puis on aura à parler. N ap kontinye, mèsi, n ap kontinye pran, n ap kontinye pran kominikasyon. Exactement, oui. Mèsi. Nous notons. Donk, majistra, nou note de bagay. Nou note ke y ap pouswiv nou pou vwa de fè. Epi dezyèmman, nou note ke qu'il s'agit d'un décès. De bagay kontradiktwa. Décès suspect. Ah, pa gen de, pa gen de. Le procès verbal de constat. À votre honneur, honorable magistrat. Se sa, se sa la kontradiksyon. Pèmèt nou konnen tout sa. Se pa lapèn. Tout sa pou l te di yo, l di yo nan plent. Konbyen tan timoun nan gen nan men yo? 3 an. 3 an? Ou gen avoka ki akonpanye w? Non. Ou deja wè sa yo fè a, yo lage pye yo. Ou deja wè. Tou sèl? Men c'est un avocat qui a rédigé la plainte. Kontinye pale avè l, mande sa l reklame. Mande l poukisa l pote plent, sa l reklame. Poko rive nan faz sa. Nan lari a, kisa w tande yo? Kisa yo di ki tiye Nègès? Kisa yo di ki tiye timoun nan? Mwen menm, pitit mwen malad, li mouri. Ah, majistra, je vous demande. Pitit li malad, li mouri. Pwen ba. Ki kalifye sa k sot di talè a de desè. Desè. Ou te pote plent, se paske ou gen de griyèf kont madam nan, madam Phébé. Ekoute, m te pale ansanm avè w. Pa di griyèf la, ou pale pi ba pou l konprann tout chak Se paske se gon pwoblèm, se gon pwoblèm kont madam nan, si w pote plent. Men jodi a la ou nan pakè a, ou devan komisè gouvènman. Kisa w mande? Kisa m mande? Otorizasyon pou m fè antèman pitit mwen. Men ou pote plent pou pousuit madanm nan ou di pou plent pou... Non, jamè. Non, li di otorizasyon. Non, sa, lè fòm fò nou kontinye pale avè l. Non, non. Ou pa nan pousuit. Paske pa gen anyen avè l, m pa nan pousuit avè l. Non, anyen ankò. Ebyen poukisa? Non, anyen ankò. C'est un décès, c'est un décès. Paske m vle. Misye lisid, li gen anpil bon sans. Otorizasyon. Misye gen anpil bon sans. Pitit la te malad, li mouri, m mete l nan mòg. Si bezwen otorizasyon. Misye pi onèt ke moun ki depoze plent la. Atansyon, misye pi onèt, misye c'est un homme, c'est un homme, il faut le, il faut le, il faut le féliciter, magistrat. C'est un homme, félicitations, c'est un homme. Misye pi onèt ke moun ki depoze plent la. Misye pi onèt. Se yon gason misye ye, misye se yon gwo gason, majistra. Li pi onèt. Paske sa misye pa di avoka a, avoka a mete l nan plas. Sa, se pa serye. Wè, si n ap fè jiridiksyon. Magistrat, j'aimerais entendre maintenant Madame Phébé. Ah ouais. J'aimerais entendre maintenant Madame Phébé. Donk, se. Twòp chenn gate revèy. Sispann pale. J'aimerais entendre maintenant Madame Phébé. Madame Phébé a à dire. Dakò, mèt. Twòp chenn gate revèy. Madame Phébé a à dire. N ap tande. Pa danse, Madame Phébé. Non, pa danse. Se yon dezekilik sikolojik w ap fè sa, tande. Daprè ou menm, madam, kisa ki lakoz lanmò? Avan m ta tire konklizyon, m panse fò m ta eksplike w. Vwala. Mwen soti Pòtoprens avèk Da, desanm lan. Li fin konpoze, m sot kwè 13 desanm, Pòtoprens ansanm avè m, lakay mwen li ye. Mwen m abite Pòtoprens, men m gen aktivite, m gen lokal plizyè kote. M soti avè l Pòtoprens, 14 desanm, m te gen aktivite, makaya, pwodui, m motive moun plante pyebwa, n al tout Labòd, nou fè tout pakou ansanm. Epi, men le premye, le 2, m voye l Pòtoprens. Lè m voye l Pòtoprens lan, paske lekòl li se le 3, m pa t bay yon sèl kanè leson, jan yo konn abitye fè. M di fòk l al lekòl. Men manman Da te gentan pale ansanm avè m. Silvouplè, silvouplè. Talè, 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 paske m tèlman vle eksplike, mwen m vle nou ban m chans pou m pale. Ok. Lè m moute, m voye Da ale le 2, men dabitid, m fè tout afè mwen piblik. Sa vle di videyo m toujou piblik paske m ap travay avèk yon piblik, m pa ke moun ki sou teren. Epi le 2 m voye Da ale, lè Da fin rive Pòtoprens, mwen menm mwen pataje videyo a. Paske men l t ap kriye depi lè l prale a paske l pa t vle ale san mwen menm. E mwen menm mwen te gen, m te gen nenpòt 11 timoun nan lokal la ki abite menm ak mwen nan lokal la. M te vle fin jere, met tout bagay an plas avan m deplase. Epi nan 3, manman Da rele m. Li di, Toya, kote Da? M te di pa voye Da ale, e ti ap gen priyè le 6. M di, men li pale avèk mwen sou yon ton ke l pa konn abitye pale. Kounye a, lè l di m sa, m di, o, m di, Lina, pitit ou pou ou. M ap ba w lajan machin. Ou pral dèyè pitit la, dayè Lina konn abitye al lakay mwen deja, mennen manman Da, mennen l lopital, li gen bagay nan vant li, m fè tout bagay, li konn kote m rete. Kounye a, lè m wè l ap pale, m di ok, se bon, kounye a l vin dakò. Menm lòt timoun ki lakay mwen yo, yo gen timoun nan menm toujou, lòt gwo medam yo. Menm timoun ki lakay mwen yo, li di konsa, èske mwen? Ah ok. Menm timoun ki lakay yo a, lakay mwen an, yo mande pou l pa al lekòl. M di non, m di nou vodou se vre, men si lekòl ouvri timoun yo dwe al lekòl paske se pa yo k pral fè priyè a, yo pral nan priyè a le 6 oubyen le 5 aprèmidi yo prale pou yo fè preparasyon. Epi, vrèman vre, depi avan yo rele m, Samann, ki li menm ki responsab timoun yo pou mwen, m gen 5 Pòtoprens. E lè l rele m, li di, ah, Da gen tèt fè mal wi. M di, wè, Da k rale maladi a sou li, paske m trè sevè nan sans sa, paske m di l pa kriye lè m pa la. M di se li k rale maladi a sou li, paske l t ap plede kriye, se nòmal pou l gen tèt fè mal. Nan demen, m mande èske l ka al lekòl, li di m wi. M te byen voye l kanmenm pou l al asire plas la, pou yo wè l te vin lekòl. Nan 4 ankò, li di m Da leve, li gen senti l ap fè l mal. M di ok. Kounya m di, sa Men kòman w ap fè? Kisa ou fè nan tout bagay sa yo? Kounya, li Pòtoprens, m isit. Kounya m di m voye Da ban mwen. Kounya lè yo voye Da ban mwen, m al pran Da Dèriso. Paske l gen lòt timoun piti, m pa t vle kite l pou kò l. Pandan l malad la wi? Wi, m al pran l Dèriso. Kounya m vini ansanm avè l. Kounya lè m vini ansanm avèk Da, m di Lina, Da, ou te bezwen Da, Da vini wi, men Da vini, li malad. Kounya, m te pale afè lopital avè l. M di m pa konnen non si m te ka al lopital tout sa. Li di non, pa mennen l lopital, yo pral di se kowona l genyen. M di konsa, m di efektivman yo gon piki y ap vann moun, gon piki kowona tou y ap vann moun deyò a. Egzakteman, bon y ap vann li vre gason m. Gason m e pitit li. Ou rantre nan sa, yon timoun ki nan manman depi plis ke 3 zan, y ap di w pa al lopital avè l. Gason m, tande, e paran l ye. Ou wè moun sa yo si m t annik pran pitit la m t al lopital la, e m deja nan lyèv vodou, premye bagay yo t ap di m paske m te konn sa l gen m al fèmen l lopital. Gason m. Fòk konn reyalite a, se sa k fè m paske nou konn reyalite a. Paran yo toujou gen pouvwa sou timoun yo. Toujou al jwenn paran yo. Li fè m mal. E pitit mwen l te ye. E pitit mwen l te ye. E kòman m pran pitit la? E pitit mwen l te ye. Men ni, e pitit mwen l te ye. E pitit mwen l te ye. M gen voye tout avwa m nan da. E pitit mwen l te ye. Pa di sa non. M konprann ou. M konprann ou, m konprann ou. Men pa frape yo, ok? Ou mèt glise yo, pa frape yo. Ok? Men kòman m pran pitit? Wi, m konprann sa k ap travèse w. Mon cœur bat au rythme de votre douleur. Mon cœur bat au rythme de votre douleur et à la crispation de votre Li di e konsa l te pran l. E konsa l te pran l. Li di l gaspiye tout avwa l. Si Da fèt, si Da la, ou menm ki met Da la. Si Da la. Talè, m ap fin eksplike w. Se ou menm ki fè Da la. Tout la Repiblik Mwen swiv yon seri de kòmantè, yon seri de kòmantè, yon timoun de 8 an. Poukisa se oryantasyon sa ou ba li, mwen k ap chante, yon seri de gwo vye chante. Gason, gwo vye chante, atansyon. Non, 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 non. Pa gon laj. Mwen fini, non, non. Yon timoun ki gen 3 an ap chante legliz, ki pwoblèm li genyen? Non, yon timoun ki gen 3 an ap chante legliz. Nan simetyè se la, se la. Nan legliz enpòte yo, nan relijyon enpòte yo. Yon timoun ki gen 3 an. Ok, ok, talè, talè, talè. Non, non, non. Kanpe la, kanpe la. Gason. Non, m pa dakò. Devan bawon. Nan simetyè. Swa al nan bawon. Sa Ou pa konn bawon. Ok, talè, talè. Se yon poupe pou mache. Ok, talè, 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 talè. Sa se selon kilti ewopeyen ban nou. E timoun gen 3 zan. Talè, talè, gason, non, m vle fin pale, m vle eksplike tout bagay. Paske ou wè sa w di a, pi gwo mès, pi gwo moun ki akize m, se Kretchy ki akize m. Se Kretchy ki pa vle wè m. Kite m fin pale, wi. Pi gwo menas se Kretchy ki fè m yo. Sa w di a, sa w di a, la, sa yo di tou. Ban m eksplike, non, non, ban m eksplike, gason. Gason, gason. Se pou yo pwosede arestasyon pou maltretans, jan w di a, oubyen sèvis kòporèl. Se pou bagay sa yo. Se pou bagay sa yo sèlman. Paske yon timoun pa ka gen 8 an, ou mete l lekòl, ou pa mete yon poupe nan men l, ou pa ba l yon ti bisiklèt, ou pa kite l jwe ak timoun parèy li. Timoun sa nan lari la, nou sipoze medaye l wi. Il s'agit de notre culture. Nou sipoze medaye dam nan wi. Sa la vle di. Majistra, yon mosyon. Majistra, yon mosyon. M ka fini? Medaye l wi. Èske m ka fini? Yon mosyon, majistra. Kliyan pa nan pozisyon. Non, ban m eksplike. Atansyon, atansyon. Kliyan pa nan pozisyon. Si gen plizyè moun tankou Tòya ka fè sa ka fèt la, kilti nou pa ta vle di manda konsa jan nou ye la. Leta ta sipoze peye l wi. Mèt Lewis, pèmèt mwen. Majistra, kliyan pa nan kondisyon pou l pale paske ou menm ou fè presyon sou li. Wi. Ou menm ou fè presyon sou li. Menm sa y ap di a la pou tou. Kliyan pa ka pale pou di nou pa arete l. Priye Dye chak jou. Ou menm ou fè presyon sou li. Se menm kilti sa yo pote, sa pote. Menm sa y ap di a ou menm. Se pa nòmal. Paske Martine li menm, li mete an egzèg, li mete an priyorite anviwònman nou an. Gade degradasyon fèt nan anviwònman nou an. Se la moun ka fè timoun ki kraze anviwònman nou an. Moun ka fè Nègès la pa fè timoun ki atis a laj li. Nou te gen Bigaël, yon timoun de 8, 9 an ki chanpyon, ki chanpyon nan. Non, e telefòn nan m met atè, paske moun yo mande m. Wi, non, l pa sou. E sou mwen. Bon, komisè, mesye, nou fin Stope. Ok, moun yo, dezole, majistra mande m pou m stope live la. Dezole, ou konnen se pa sèl mwen menm, e yo menm tou.